Monchè, m ap fè yon ti videyo jodi a. Dèfwa m rete, mwen an Repiblik Dominikèn, so, yon desizyon ke m pa tout volonte mwen m pran. M isit la, monchè, m santi sa mal anpil men, pou wè jan Repiblik Dominikèn avanse nan anpil bagay. W ap gade la, gade m sou yon pon la an Repiblik Dominikèn, gade pou wè jan nèg yo, gade valè machin. Gade valè machin. Sa se yon bèl otowout ki te kapab menm jan a Matisan. Ou konprann? Ki te kapab menm jan a Matisan. Gad valè machin k ap pase ladan. Gade biznis. Ou wè? Lòt bò a la, yon gwo mòl. Kote si w antre ladan, w ap wè anpil Ayisyen la, vin avèk pitit yo. Ni Ayisyen ki gen kòb, ni sa k pa gen kòb. Yo vin a pitit yo la a, pou yo kapab fè yo wè bèl ti bagay. Gade valè machin. Anpil machin. Moun sa yo la, y ap soti la, y ap rive lakay yo. Pa gen moun k ap mete zam bò tèt yo, yo p ap pran machin yo, yo p ap kidnape yo. Gen anpil Ayisyen nan liy nan la. Gen anpil lòt nasyon nan liy nan la tou. Ou konprann? Gade, ou wè kamera? Ou wè yon kamera la? Kamera sa a, l ap gade tout sa k ap fèt nan zòn nan la. Yon vòlè vin fè yon erè la, ou menm ou bannann. Wè, si w ap gade, men li, men view a. Gade pou wè, men pon an, machin yo moute pon, machin yo desann pon. Sa se an Repiblik Dominikèn la, m pa Miami, m pa lòt kote la. M an Repiblik Dominikèn, lide m di m fè ti videyo sa pou m kapab montre nou, nou menm an Ayiti, nan kisa yo mete nou. Nou menm ki jèn an Repiblik Dominikèn la, ou konprann, se gade n ap gade, moun lòt bò k ap ede nou dèfwa. Nou pa jwenn kòb, nou pa ka travay isi. Repiblik Dominikèn pa ba w posiblite pou travay. Ou konprann? Kòm yon pwofesyonèl. Pa okipe moun k ap di nou pwofesyonèl an Repiblik Dominikèn, ou pral travay nan gwo biwo, etsetera. Si se yon biznis ayisyen, wi. Men apre sa, pa okipe moun. Bagay sa yo pa fèt. Dominiken yo ap jwi, nou menm nan bò pa nou an. M ta fè videyo Matisan la montre nou kòman sa ye. Men ni, gade. Gwo biznis tout kote. Ou wè l? Sa se yon pon. Nou nan avni Fritz Gerald Kennedy. Men ni. Ou wè l? Li pot non ameriken, sa pa di yo way. Toujou fè peyi a bèl. Nou menm, nasyonalize bagay yo, e pa mennen, yo ap mennen nou pi gwo kote ke sa. Gade pou wè, sa e klalo, Digicel ap manje nou an Ayiti. Pandan Digicel ap manje nou an Ayiti, men klalo, ou wè. Gade pou nou wè, gade pou nou wè. Gade. Si w fè view a la, m moutre nou kay, men gade. Gade, gade, gade. Sa e la an Repiblik Dominikèn nou fè, men ni. Epi tou nou menm an Ayiti n ap fè. Gade palke. Ou wè sa? Yo vann machin la. Pi devan ankò, yon lòt konpayi ap vann machin. Pa sèlman yon sèl nèg k ap vann machin. Gade pou wè, wè. Men ni wi. Wa di e Manhattan nou ye la a. Menm si m poko ale, m pa anvi ale tou non. Ou konprann? Men ni. Sa e la w ye papa, an Repiblik Dominikèn. Bèl timoun ap pase tou. Ou konprann? M fè videyo a e pou n ka wè. M prese anpil wi. Men m pran 4 minit m fè ti videyo sa 3 minit pou nou ka wè. Regade view a ankò. Nou wè li? Nou wè l? Ou konprann? Dèfwa m wont pou yon peyi bay yon moun tankou mwen epi tou pou peyi a konsa. Men ni, gade pou nou wè, gade pou nou wè. Nou wè? Nou wè? Nou wè li? Anba la pa gen mwayen pou moun travèse. Anfèt, an jeneral, sa e Repiblik Dominikèn, ou konprann, nou gen lontan n ap gade bagay yo, lè w wè li, men ni, gade palke yo. Ou konprann? M pa konn sa nèg yo ap fè avèk peyi a. Tiye Jovenel, epi tou lage peyi a nan men prezidan Michel. Men n ap konn sa, peyi a ap mal wi papa, n ap mal pase. Gade pou wè. Wè li yon peyi ki gen lòd, moun yo gen lòd wè. Tout bagay nan yon pati. Gade, gade yon pakin ki gen nan yon ti, men ti biznis ki gen pakin sa a. Men ni. Kè m fè m mal. Nèg a diplòm, nèg san diplòm, youn pa ka manje.